Medam e mesye, m ap di nou bonjou ou bonswa, depandan de ki lè li ye e ki kote nou ye n ap gade videyo a nan moman sa. Videyo nou pote pou nou jodi a, se pa yon videyo ki bèl ditou. Imaj yo pa bèl. Paske li pa janm bèl pou wè yon lòt moun ki mouri. Nan videyo sa, moun ki mouri a se papa Obed Kiki Joseph, ki se moun ki asasine jèn demwazèl Eveline Sincère, ke daprè enfòmasyon ke nou jwenn ke misye ta kidnape, vyole e asasine jèn demwazèl la. Enben, papa misye, ke aprè ou fin gen yon pitit gason, ou fè tout tan sa yo ap peye lekòl, ba l manje, ba l bwè, achte rad mete sou li, enben, ki rekonpans ke jèn gason sa pote ba ou? Se deside al nan fè zak malonèt, kidnaping, se nan tiye moun, se nan zafè gang li deside lage tèt li. Donk, se yon nouvèl ke e pa nenpòt moun ki ka dijere l. Psikolojikman, fò yon moun ta fò anpil pou pitit gason w ke w leve, ke w edike, epi pou ta wè se nan eta sa l tonbe, epi pou sa pa ta ba w pwoblèm. Enben, ta sanble papa Obed Kiki Joseph ta deside tiye tèt li. Eveline Sincère mouri avèk tout avni l devan l, papa Obed tiye tèt li. Jiskilè bagay sa ap sispann? Mezanmi, pa bliye abone sou chanèl la pou w ka toujou jwenn tout videyo ke n ap poste yo, tout aktyalite. Mèsi.